Salut tout moun, jodi a nou vin moutrew kòman pou w verifye yon mesaj siprime sou WhatsApp. Tou dabò, ou pral nan Google Play Store epi wap klike sou Notification History, ok, ki se aplikasyon sa. Ok, ou wè li? Wap download li. Sètènman lè wap download li, li pral mande w kat de debi oubyen kat de kredi. Wap jis inyore sa, pati kote yo mande w kat de debi oubyen kat de kredi a. Epi wap download li, epi otomatikman lap kòmanse download sou telefòn nan. E lè l fin download sou telefòn nan kounya, ok, wè, men sou telefòn nan, ou ouvè l. Ok, wap parametre l, lap mande w pou l gen aksè a telefòn nan, wap tape sou otorize. Men li, lap mande w pou l gen aksè pou l voye notifikasyon, wap tape sou otorize. Ok, epi, yon fwa ke w fin fè sa, otomatikman, li prè kounya la pou li fonksyone sou telefòn nan kòmsadwa. Ok, nou pral kòmanse. Sa nou pral fè? Nou pral eseye, wè li? Nou pral ouvè WhatsApp lan la, nou eseye ekri yon mesaj. M ap eseye ekri, salut, ça va? Ok. Voye l ale. Ok. Wè l sou telefòn nan la. E ke menm moun sa k fin voye mesaj la pral siprime l pou tous. Ok, li siprime l pou tous, se ke pou moun sa mesaj la te vini an, li pap gentan li l paske mesaj la siprime. Ok, ebyen, wap wè, lè w ouvè notification history, wap wè, ou wè mesaj, sa l te ekri a. Wè, salut, ça va. N ap di yon gwo mèsi a tout moun, donk a la pwochèn, randevou pou yon lòt videyo.